Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Videyo mwen pote pou ou jodi a, menm si se yon videyo ki fè nou tris anpil, men nou pote l pou ou jodi a paske nou se Rovenson 509, tout enfòmasyon k ap sikile, nou la pou nou chache enfo pou nou kapab pote pou ou. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou w kapab jwenn plis videyo sou chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon. Lè w aktive ti klòch notifikasyon, YouTube ap toujou voye yon notifikasyon pou ou chak lè meyè chanèl la lage yon videyo. Dayè w gentan konnen sa deja, meyè chanèl ki gen pou moman an la, li pa lòt ke Rovenson 509. Ann antre nan videyo a touswit. Anpil moun konn gwo jounalis sa ki se Liliane Pierre Paul. Liliane Pierre Paul fèt an 1953, Liliane Pierre Paul mouri nan dat ki se 31 jiyè 2023 a. Anpil moun pa ka pale de jounalis pou pa pale de gwo jounalis sa. Laprès ayisyen pran yon gwo kou avèk anons ke Liliane Pierre Paul mouri. Kiyès ki anonse Liliane Pierre Paul mouri? Se pitit Liliane Pierre Paul ki rele Harold Isara ki anonse laprès ke manman l mouri. Près la pran yon gwo kou, anpil moun sezi, tout moun konn sa ki Liliane Pierre Paul la. Liliane Pierre Paul se youn nan gwo jounalis ayisyen de tou lè tan, anpil moun toujou rele l Lili. Men Mateli toujou gon ti non l toujou ap ba li ki rele l Ti Lili, m toujou ap tchip sou li, anpil moun konn gwo jounalis sa. Ebyen gwo jounalis sa ki se Liliane Pierre Paul, yon gwo selèb jounalis ayisyen, li kite nou nan dat 31 jiyè 2023 a. Daprè sa pitit li di, se yon kriz kadyak ki pran l. Lè pou y al avè manman yo lopital epi bon, ti souf la koupe. Nou konnen deja ti souf sa, li pa anyen, Bondye granmoun li fè sa l vle, ou te mèt te rich ansanm avèk lajan, lè pou mouri a pa gen sa. Liliane Pierre Paul kite nou. Se yon tris nouvèl pou chak grenn ayisyen, paske se yon jounalis ayisyen anpil moun te renmen tande. Mwen gen yon videyo espesyal ke mwen pral prepare pou m lage pou nou, pou m kapab ban nou tout pakou, tout biyografi Liliane Pierre Paul, tout pakou li nan medya ayisyen an, nan radyo. Dayè nou konnen yon pakèt tras Liliane trase pou yon pakèt jounalis ayisyen pou si bèl travay sa li t ap fè nan kominote nou an. Liliane fè yon pakèt bagay, Liliane fè yon pakèt pakou nan yon radyo ki rele Kiskeya, yon radyo ki vrèman popilè, anpil moun konn radyo sa. Yon videyo espesyal, m panse m ap eksplike nou tout biyografi de Liliane, tout sa w dwe konnen de Liliane. M ap ankouraje w abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sou chanèl sa n ap pral lage videyo a pou nou ba w plis enfòmasyon. Sa ki te pi enpòtan, se te anonse w ke Liliane Pierre Paul li desede. N ap di RIP ansanm avèk Liliane Pierre Paul e n ap di di kouraj ansanm avèk fanmi Liliane Pierre Paul, avèk tout fanmi Radyo Kiskeya. E ret branche sou chanèl sa, w ap jwenn videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.